Bonjou, bonswa. Kòman nou ye pèp ayisyen? Mwen espere ke nou byen. Adrès sa m ap fè jodi a, se a prensipalman avèk pèp ayisyen. M p ap fè l a pyès gwoup de moun. M p ap fè l avè yon sektè. M p ap fè l a yon gwoup de pseudo entèlektyèl, pseudo politisyen. M ap fè adrès sa a la nasyon. M adrese m a pèp ayisyen. E kisa m vle di nou? Dans le monde entier, dans le monde entier, gen moun ke Bondye itilize. Gen moun ki son kanal de benediksyon. Gen moun ki se yon anvwaye. Gen moun ki se yon komisyone. Menm si yo konprann li, menm si yo pa konprann li. Gen moun tou ki te leve, gen de chèf deta, gen de diktatè, gon bann monachi, gon bann moun ki te leve nan syèk la, yo leve pou yon rezon kèlkonk. Jodi a m vle nou dekouvri yon gwo tonton koze sou Prezidan Jovenel Moïse. Prezidan Jovenel Moïse était vraiment une figure de Moïse, il est parti pour être remplacé par Josué. E sa m ap di w lan la a, li pa gen anyen de fanatik, anpil nan nou konnen ke mwen menm se yonn nan moun ki te toujou ap kritike prezidan pou mank dentèlijans li, paske m te wè tèlman le patriotisme lakay li, volonte pou l sèvi popilasyon an, men m toujou di nou, un pays ça ne s'improvise pas, un pays ça ne s'improvise pas, ça se planifie. E jodi a m vle di a chak Ayisyen k ap tande m nan, jodi a m p ap adrese avèk yon sektè, yon gwoup entèlektyèl, m ap adrese m a pèp ayisyen. Jodi a m ap adrese m tou a dyaspora ayisyèn nan ki twouve l epapiye un peu partout dans le monde. M vle nou pran ti chèz ba nou pou m eksplike nou, avant la mort du président Jovenel Moïse, kijan le monde spirituel te planifye bagay la, après la mort du président Jovenel Moïse, kijan le monde spirituel prepare bagay la, et ce qui arrivera à la suite, sa vle di bagay ki pral rive, ki pral pwodui pandan ke prezidan Jovenel mouri. M ta renmen ke tout moun k ap swiv mwen la, pataje videyo sa pou mwen silvouplè, sou tout gwoup yo, pou ke pèp ayisyen, se pèp ayisyen, m adrese m avèk pèp ayisyen, m pa adrese m a pyès moun, m adrese m avèk pèp ayisyen, pou ke nou tout konprann kijan prezidan nou an fè mouri, e m vle nou ban m yon kèlke minit, paske m p ap rete, m vle videyo a se yon videyo ki pataje avèk tout Ayisyen ki dans le monde, paske se sa fè ke m p ap dire l. M vle nou konnen kijan prezidan nou an mouri, ki moun prezidan nou an te ye, e kisa ki gen pou rive nan peyi a. Paske sa nou bezwen konnen, dans le monde entier, Bondye itilize moun ke l vle, fason ke l vle, lè l vle, nan tan ke l vle. E pa gen moun tou ki bay Bondye lòd pou l di moun ke l dwe itilize, moun ke l pa dwe itilize. Pa gen moun ki gen dwa sa dans le monde pou pwente du doigt ki di ke moun sa a, men moun ke Bondye kapab itilize, men moun ke Bondye kapab. Bondye kapab itilize yon payen, Bondye kapab itilize yon kretyen, Bondye granmoun, li kapab itilize la nature pou l pale avèk yon pèp, pou l pale avèk yon nasyon, pou l pale avèk yon moun. Donk pa gen pyès moun ki gen dwa sa, ki gen nivo sa pou di Bondye ki moun ke w dwe itilize. Men sa w bezwen konnen, kisa mond espirityèl di sou la mort du président Jovenel Moïse? Mwen te, m toujou genyen yon ti moman ke m al priye. M toujou gen yon ti moman ke m pase devan twòn Bondye. Chak moun, antan ke kretyen, yo gen dezè yo. M vle pale de moun ki ap sèvi Bondye an espri e an verite, yo gen dezè pa yo. Mwen menm m gen yon ti dezè pa mwen. E lè m te di w ke pandan ke Bondye mande m ke pou m antre dans le jeûne, dans la prière, m fè premye joune de jeûne, premye joune m al antre dans le jeûne, e le Seigneur revele m ke gon miray. 6 tou, pèp ayisyen deja fè 6 tou deja. Se menm jan Jeriko ke pèp Izrayèl te dwe kraze pou yo rantre Kanaran. Lesyèl di m ke pèp ayisyen deja fè 6 tou. Men gon dènye tou ki kenbe nou, se tou ki rele lahèn nan, miray ki rele lahèn nan. E nou wè miray lahèn nan tèlman gwo, nou wè miray lahèn nan tèlman, se yon mi ki tèlman epè. li rive jiskaske l atenn prezidan Jovenel Moïse. Donk jodi a, m pa vle ke, paske gen moun ki gen kontwòl peyi a sur le plan économique, gen moun ki gen kontwòl peyi a sur le plan financier, gen moun ki gen kontwòl peyi a sur le plan politique, gen moun ki gen kontwòl peyi a sur le plan diplomatique, mwen menm apôtre Marc Antoine Jean Pierre, Bondye banm peyi sa a sur le plan spirituel pou m konnen sa ki pase, sa ki gen pou rive, sa ki pral pase, sa vle di ke dans le monde spirituel de ce pays, mwen genyen nan plat men m. Sa vle di ke m pa gen kontwòl anyen de peyi a. Men s'agit-il de sa k ap pase dans le monde invisible, s'agit-il de sa ki gen pou pase, M genyen yo non sèlman la lèt e jodi a m pral ba w des paroles de connaissance sou zafè peyi w la, sou zafè Ayiti. Avan prezidan Jovenel mouri, men sa Bondye di m de prezidan Jovenel Moïse. Prezidan Jovenel Moïse se te yon vrè patriyòt, s on moun ke Bondye te chwazi pou l te kapab akonpli yon misyon nan peyi a. Jodi a m vle di w ke prezidan w lan mouri an matir. M pral eksplike w sa. E prezidan sa a, pwobableman mwen menm ki te gen divèjans avè l, mwen vle koube m byen ba devan depouy li pou m di ke l se yon ewo. E m pral di w poukisa. Jodi a, youn nan bagay ke m ta renmen di w ke yo di yon pwofèt pa janm onore nan patri l. M ta renmen tout moun pataje videyo sa please pou mwen, pou tout Ayisyen tande sa m ap di a la. Yon pwofèt pa janm onore nan patri l. Avan prezidan Jovenel mouri, tande byen, avan prezidan Jovenel mouri, kèlke jou avan prezidan Jovenel mouri, nou konnen m toujou fè yon seri de ti videyo, sitou m ap pwone le 4 septanm 2021 ki se la journée de l'amour et de partage, e ke se sa ke m ap pwone ces jours-ci. Bondye toujou ap revele m des mystères, des bagay kache sou peyi a. M te sipoze, m konnen prezidan Jovenel pa tande, m te sipoze di l sa, men m konnen prezidan p ap tande. Men jodi a tou, m vle pale avèk nasyon an pou m di yo ke swit bagay ki gen pou rive aprè lanmò, aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse. Sa w bezwen konnen sou lanmò prezidan Jovenel Moïse? M ap redi w li, prezidan Jovenel Moïse, se te yon chwazi. On moun ke Bondye te chwazi pou mennen Ayiti on kote pou on lòt moun pran. En d'autres termes, se sa fè ke m di prezidan Jovenel se te yon figure de Moïse ki mouri, ki pral pèmèt ke Josué mennen pèp la Kanaran. Tande m byen! M pa vle ni w antre dans le fanatisme, m vle w tande sa sur le, dans le monde spirituel. E m ap pale a keseswa moun ki mistik nan peyi a. Tout sa m pral di w yo la, y ap relate menm fè yo. Sa m pral di w lan, lè w pral viv li lèt 1, 2, 3, 4 de tout sa ke m gen pou m di w. Men sa m vle di w jodi a. Mwen vle di w ke avan prezidan Jovenel Moïse mouri, Bondye moutre m ke Prezidan Jovenel Moïse te gen tout pouvwa. Se sa k fè w ko wè Prezidan Jovenel Moïse t ap fè tout sa w wè l t ap fè a, kenbe avèk mesye yo, batay avèk mesye yo. Ou santi w mande ki bò Prezidan Jovenel jwenn fòs sa? Ou mande ki moun ki ba Prezidan Jovenel fòs sa? Ou mande ki moun ki dèyè Prezidan Jovenel Moïse? E poutan Prezidan Jovenel Moïse konnen byen s on misyon ke l vin akonpli pou pèp ayisyen. Se sa k fè w wè l t ap pale, ou wè l te parèt souvan awogan. Paske misye konnen ke li gen pou l mouri. Misye konnen sa l ap mouri. Misye konnen sa. Misye konnen ke l gen pou l, paske l pataje sa ak madanm li. Li pa pataje sa ak tout moun. Li pataje sa ak madanm li. Li konnen gen l pou l mouri. Men misye di ke m ap mouri, men m ap fè egzakteman sa yo voye m vin fè a. Men gon bagay, menm jan Moyiz komèt on dezobeyisans, prezidan Jovenel komèt on dezobeyisans. E dezobeyisans prezidan Jovenel komèt la, se sa k fè ke prezidan Jovenel p ap ka wè nouvèl Ayiti a, l p ap ka wè Kanaran, menm jan Letènèl te pran Moyiz, li di, akoz de dezobeyisans ou, w ap wè Kanaran, men ou p ap kapab antre ladan l. Men w ap fè chimen kanmenm, piske li akonpli misyon l, li fè yon chimen. Sa m vle di nou pa la, m vle tout pèp ayisyen tande gwo koze sa ke m pral di nou an. Avan prezidan Jovenel Moïse mouri, m vle nou pataje live la rapid, pataje l pou tout moun tande. Avan prezidan Jovenel Moïse mouri, Bondye revele m, mwen wè ke se Le président du Sénat, Joseph Lambert. Mwen wè ke se prezidan du Sénat, Joseph Lambert, ki pran yon bann dosye nan men prezidan Jovenel Moïse. Tande byen. Ki pran yon bann dosye nan men prezidan Jovenel Moïse. Mwen wè prezidan Jovenel Moïse fache anpil dèske Le président du Sénat Joseph Lambert pran on bann dosye nan men l. M wè misye gon gwo, on package dosye nan men l. Epi le prezidan Joseph Lambert pran nan men nou. Gon bagay ke m ta renmen di w. Paske lè ke w fè rèv, padon, vizyon yo, gen yon jan ke pou w entèprete l. E gen yon jan ke Bondye fè ou entèprete l tou. Lè m wè ke Prezidan Joseph Lambert pran dosye yo nan men misye, mwen wè prezidan Jovenel, avan misye mouri wi, kèlke jou avan Jovenel Moïse mouri. Mwen wè le prezidan du Sénat, Joseph Lambert, pran dosye yo nan men misye, pran gwo package dosye nan men misye. Epi, prezidan Jovenel Moïse fache anpil. Epi, mwen di ke, avèk konpanyon de jenou, m di ke, ou konn sa k pase, ou konn sa k pase, prezidan Jovenel Moïse pral pèdi pouvwa, misye p ap gen pouvwa. E, men m di ke, wo, fò m ta fè yon kout videyo pou m kouri di bagay sa, men m konnen prezidan Jovenel Moïse pa tande. Men m di, a bon, m kite sa pase. M kite sa pase. Wi, ke m santi m repwoche tèt mwen, m te sipoze fè yon ti live, di yon bagay, ke men sa ki pral pase, etsetera. Men, piske prezidan Jovenel Moïse mouri, gen moun ki ap asire plas li, m vle di nasyon an tou bagay ki gen pou pase. Lè m wè ke le président du Sénat, Joseph Lambert, pran dosye yo nan men prezidan Jovenel Moïse, m wè prezidan Jovenel Moïse fache anpil. E m wè misye fache, piske m wè misye fache, m di, kèt, bon, misye pèdi pouvwa a, pral gon tranzisyon. Men sa k pase. Kounye a la m vle pale w ke ki entèpretasyon ke m bay de rèv sa, de revelasyon sa? Sa m vle di w ke jodi a, se ke prezidan Jovenel Moïse te gen anpil pouvwa nan peyi a. Se sa k fè w wè pa gen moun ki te ka fè misye pè. Misye pa t pè pyès moun. Ou te wè l parèt tankou yon nèg ki awogan. Misye te gen yon pouvwa ekstraòdinè. E Jovenel Moïse pa yon moun konsa konsa. M wè gen anpil moun, menm pwobableman, li te ka sot apati de mwen menm, li te ka sot de yon lòt moun. Nou tout te kapab minimize prezidan Jovenel Moïse. Non. Paske gen de moun ke Bondye voye espesyalman pou akonpli yon misyon sou latè, pou fè yon bagay espesyal sou latè. E m vin reyalize, Jovenel Moïse se te yon moun ke Bondye te itilize pou ouvè zye pèp ayisyen, pou pase lamè wouj a pèp ayisyen, nan yon seri de bagay, paske l pral remèt pouvwa avèk Josué. Prezidan Jovenel mouri, m vle ba w yon bòn nouvèl, ke prezidan Jovenel Moïse pa mouri. Poukisa apot la di w prezidan Jovenel Moïse pa mouri, non l pa mouri, paske m wè prezidan Jovenel Moïse resisite. E kisa sa vle di dans le monde mystique? Kisa sa vle di dans le monde spirituel? Dans le monde spirituel vle di ke sa fè w wè ke, alò, m vle ba w dabò sou zafè Joseph Lambert lan. Sa k pase se ke m wè ke lè m wè misye remèt dosye yo, alò, prezidan du Sénat Joseph Lambert pran dosye yo nan men misye, m wè misye fache anpil. Sa vle di depi w wè on prezidan fache, on wa fache, gon bagay ki pral pase. Now, mentnan, m si e sèten ke sa k rive la mort du président Jovenel Moïse, li rive pou on tranzisyon. Prezidan Jovenel Moïse mouri pou ke peyi a gon tranzisyon ki fèt ladan l. E m vle di ke gen de pèsonaj ki te enpòtan nan peyi a, m pa vle nou minimize le président du Sénat Joseph Lambert. Joseph Lambert se yonn nan òm politik nan peyi a pou nou pa janm minimize. Paske misye se yon gwo tonton gason nan peyi a. Now, pouvwa nan men le premye minis Claude, Claude ki pwobableman mete tèt li kòm prezidan. M pa konnen kisa k pral pase, kisa lentènasyonal pral di, kisa aktè politik yo pral di, men m ta renmen di pèp ayisyen yon bagay e avize nou yon bagay, avèti nou yon bagay. Joseph Lambert dwe jwe yon wòl. M pa konnen si se yon tranzisyon avan lèzeleksyon, m pa konnen ki bagay, men Joseph Lambert dwe jwe yon wòl. Paske m wè Joseph Lambert pran package yo nan men misye. Alò mwen menm antanke homme de Dieu, m gen pwòp entèpretasyon de sa. Sa vle di ke ta sipoze gon tranzisyon aprè lanmò du président Jovenel Moïse. Nan lanmò prezidan Jovenel Moïse, men kòman lanmò a rive. M ap di a chak Ayisyen, lanmò prezidan Jovenel Moïse soti nan antouraj li. Le Seigneur moutre m gon vilnerabilite lakay prezidan, nan antouraj prezidan. Sa vle di ke lanmò prezidan soti nan antouraj li. M pa konn anyen. Paske pa gen moun ki dwe akize pyès moun la, pral gen envestigasyon. E nan envestigasyon, nou pral konnen tout bagay. E mesye yo ke yo te voye pou al tiye prezidan Jovenel Moïse, mesye yo pa t nan misyon pou yo tiye prezidan Jovenel Moïse. M ta renmen tout moun tande sa m di a. Nan misyon mesye yo tiye prezidan Jovenel Moïse, li pa t nan misyon yo pou yo tiye prezidan. M ta renmen tout moun pataje live la. Li pa t nan misyon yo pou yo te tiye prezidan Jovenel Moïse. Misyon an se te kidnape prezidan, fè prezidan renonse a yon bagay, pran prezidan oubyen anlve l menm jan yo te fè pou prezidan Aristide. Men prezidan Jovenel Moïse, li te avèk nèg yo avan l mouri. Se sa fè Martine Moïse kapab pran kèk kout bal, paske kapab blese, paske Martine te vle mouri avèk mari l. Men misyon pa t pou Martine mouri, misyon pa t pou Jovenel Moïse mouri. Dayè, si mesye yo te vini pou yo te egzekite prezidan Jovenel Moïse, yo t ap egzekite ni Martine Moïse, ni pitit li, keseswa moun ke yo te jwenn yo t ap egzekite. Misyon an vini pou yo kapab fè misye renonse swa avèk pouvwa a, oubyen renonse a yon bagay, di yon bagay, bay yon bagay. Se sa fè ke lè ke yo, mesye yo antre avan menm yo tiye prezidan Jovenel Moïse. Sa se le monde spirituel ki ban m tout sekrè sa yo. Avan yo tiye, dayè nou pral swiv envestigasyon, nou pral wè temwanyaj de kòman lanmò misye ye. Avan mesye yo tiye misye, yo poze misye de kesyon, yo fè misye ap depale. Misye pa vann sekrè ke l gen nan tèt li. E se sa k fè w wè, mesye yo kribe l anba bal nan figi, yo ba l bal nan tèt, yo kase men l, etsetera. Paske misye deside pou li pa pale, pou li pa bay sekrè, kèlke sekrè ki nan tèt li. Now, sa vle di ke Jovenel Moïse mouri ak tout karaktè l, jan w wè l parèt awogan, jan w wè l parèt homme de caractère, misye mouri pou nasyon an, e Jovenel Moïse s on martyr. M vle di a chak moun, tande sa m di a, Jovenel Moïse se yon martyr. Piske Jovenel Moïse s on martyr, sa vle di s on moun ki bay li pou Ayiti, mwen dwe di nou delivrans peyi a pa lwen. E Jovenel Moïse mouri pou l fè pasaj la a on Josué. Sa vle di ke espri sa fè m di w prezidan Jovenel Moïse resisite a, paske w ap wè nanm nan, sa vle di ke mesye yo genyen on Ayisyen ki te pami moun ki t al tiye prezidan. Se sekrè le monde spirituel ap ban mwen. Gon Ayisyen ki te pami mesye yo, e Ayisyen sa mistikman te vle pran bagay avan prezidan mouri. Prezidan te vle pran bagay avan prezidan mouri, e malerezman pou mesye yo, yo pa jwenn li. Se sa k fè ke prezidan Jovenel mouri, malgre l mouri, misye pa mouri. M ta renmen di a Martine Moïse mari w pa mouri. M ta renmen di a tout pèp ayisyen prezidan w lan pa mouri. M ta renmen di ke avèk tout pitit Jovenel Moïse li pa mouri, s on martyr. Menm jan Etienne t on martyr, Jovenel Moïse s on martyr, paske nanm misye ale. E se nanm misye la. Se espri misye k ap fè dega nan peyi a la. An dòt tèm, w ap wè tout mèsenè yo, yo wè yo kòmanse arete yo, gen sa k mouri. Keseswa nasyon ki genyen entansyon pou vin sou tèritwa peyi Dayiti, pou rekolonize l, ebyen ou pral wè se dega k pral fè. Epi Lesenyè ap di m kore, kore. M di men kisa k ap pase? What's going on, Sentespri? Lè l di m kore, m gentan konprann li kore, kore. M di men Kore di Nò, Kore di Sid, se de peyi, frè avèk sè. M di gen de bagay m entèprete lè Sentespri ap di m kore, kore. M di swa ke pral gon on gè, gon on gè fratrisid, sa vle di antre frè avèk sè, pral gon gè antre Ayisyen, pral gon gè nan peyi a antre Ayisyen, plizyè moun pral mouri, oubyen on lòt nasyon pral vle pran peyi a e ke nou pap dakò, oubyen y ap deklare nou on gè. Swa repiblik vwazin, m pa konnen, men pral gon bagay antre lè Ayisyen. Pral gon bagay nan peyi a, plizyè moun ap mouri paske lespri Jovenel mouri pou l batay ak mesye yo pi byen. M ta renmen tout moun tande sa m ap di a. Paske m konnen gen moun ki p ap nan dimansyon sa, men yo pral wè l pa A plis B k ap vini nan jou k ap vini yo la. Jovenel Moïse mouri pou l pi byen batay ak moun ki t ap fè pèp ayisyen pase mizè. Tande byen, nou tout konnen m pa fanatik Jovenel Moïse, men m pa t janm on opozan n tou. M te toujou konnen ke s on nèg ki renmen peyi l, ki patriyòt, men malerezman li pa t genyen kapasite, li pa t gen sifizaman entelijans, e li pa t kite Bondye, paske s on nèg Bondye chwazi, men malerezman ki tankou Jozye, Moyiz rive on moy kote l dezobeyi, e ke Bondye livre l, Bondye lage l. E misye mouri kòm on mati. Se sa fè ke Jovenel Moïse pa mouri, misye resisite. Resisite vle di ke nanm misye, misye pati avèk tout nanm, tout fòs ki te sou li a, tout sa k te sou li a, li pati avè l. Se sa fè w wè ke misye fin mouri la, pral genyen anpil gwo moun ki pral tonbe nan peyi a. Se sa fè ke, glory to God, se sa fè ke m vle di ke a chak Ayisyen k ap tande m nan la, nou menm ki t ap, nou menm ki t ap, m ta kapab di, kondane prezidan de manyè ekstrèm san nou pa t konnen, men prezidan te nan yon enpas. Prezidan Jovenel te nan yon enpas, li pa t ka fè sa w panse ke li ta sipoze fèt, li pa t ka fè yo. Donk se pa fòt prezidan, se pa paske l pa t gen volonte pou l te bay peyi a sekirite, men se gon gwo konplo. Prezidan pran nan konplo, e konplo a soti nan antouraj prezidan. E le syèl moutre m ke menm kote prezidan te rete loje a, se yon kote vilnerab, yon prezidan pa t dwe ret la. Kote prezidan Jovenel mouri a, li pa t dwe ret la. Dezyèmman, lanmò prezidan Jovenel soti nan antouraj li. M ta renmen tout Ayisyen tande m. Lanmò prezidan nou an soti nan antouraj li. M ta renmen ke nou, m pa vle pou nou akize kominote entènasyonal. Sa vle di ke konplo a fèt dabò an Ayiti. Konplo a pa sot dan leksteryè pou Ayiti. Konplo a fèt an Ayiti. E nan antouraj prezidan. Le syèl moutre m vilnerabilite a nan antouraj prezidan. An dotre tèm, nou pa bezwen akize kominote entènasyonal. Retire kominote entènasyonal nan sa k pase a, e prezidan Jovenel mouri tankou yon ewo. M ta renmen ke tout Ayisyen respekte e genyen yon sòt de imilite. M konnen gen anpil nan nou ki te rayi prezidan. M konn nan nou ki pa t vle wè prezidan. M konn nan nou ki te pran prezidan kòm m ta kapab di yon prezidan dyab. Men jodi a m vle di pèp ayisyen, m vle di tout pèp ayisyen ke prezidan Jovenel Moïse était une figure de Moïse. E li mouri pou l pase avèk Josué. Yonn nan bagay ke Bondye t ap moutre m, wè prezidan Jovenel Moïse te genyen yon gwo boutèy nan men l, yon gwo boutèy, yon gwo boutèy nan men l. Men, li pa t fin bwè rès la, vle di prezidan Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse t ap toujou pèdi. Sa vle di ke nan mwatye, misye fin bwè rès la, m wè l remèt li avèk yon moun. Prezidan Jovenel Moïse mouri, li remèt li avèk yon moun. Men sa m vle di nou, zansèt nou yo aktyèlman la, ap batay pou peyi Dayiti. M ta renmen tout Ayisyen tande sa m di a la, pataje live la. M prèske fini, pataje live la. Zansèt nou yo aktyèlman la ap batay pou peyi Dayiti. M vle di ak tout Ayisyen, Ayiti est sur le point pou l libere, pou l delivre paske zansèt nou yo antre nan batay la. Prezidan mouri se vre, men m ap di ak tout nèg ki mistik nan peyi a, m ap di ak tout nèg ki konnen yo nan peyi a, yo konnen ke prezidan Jovenel mouri, men yo pa ka, kò a nan men yo, men yo pa ka fè yon bagay, anyen avèk ni espri misye, ni nanm misye. Paske l resisite, paske l ale. E l ale l pou l al batay. Prezidan Jovenel Moïse, dans le monde spirituel, glory to God, mwen jwenn kominikasyon sa dans le monde spirituel pou m di nou, prezidan di nou, pèp ayisyen, ke li mouri pou l pi byen batay pou nou. Oh, gade yon gwo tonton koze ke m di. Prezidan mouri pou l pi byen batay pou nou. Prezidan Jovenel mouri pou l pi byen batay pou nou. Apa, aprè lamò, piske lamò prezidan Jovenel Moïse se yon mati, sa vle di se yon nèg ki sakrifye vi l pou peyi a, paske lè mèsenè yo antre, yo fè misye depale. Ou konnen nan fim yo, lè y ap fè yon moun depale, depi w pa vle di sekrè a, ou pa vle di bagay la, oubyen w pa vle siyen, ou pa vle fè tèl aksyon, yo ba w yon bal. A chak fwa yo fè yon bagay, se yon fason pou yo stimile w pou w pale. Se yon fason pou yo stimile w pou w di yon bagay. Prezidan Jovenel Moïse pa vann sekrè peyi Dayiti, pa bay sekrè peyi Dayiti, li pa fè menm jan avèk kèk, petèt kèk lòt prezidan ki te kapab deside pou yo ale, pou yo vwayaje, pou yo depòte yo, paske mèsenè yo pa t vini pou yo te tiye prezidan. Pataje live la. Yo pa t vini nan misyon pou yo te tiye prezidan Jovenel Moïse, yo te vini pou yo te kapab fè prezidan, m ta kapab di kidnape prezidan. Malerezman, prezidan Jovenel Moïse di, kan sa a, m ap mouri. Nou te mèt tiye m. Se sa k fè ke lè Martine leve, lè Martine leve, lè Martine leve, Martine gen pou di nou, li te vle mouri ak mari l. Li te mande pou l mouri ak mari l. Malerezman, bagay la pa t fini pou Martine. Martine te kole, kole sou Moïse. Se sa k fè l pran, li blese konsa. Jovenel Moïse di, nou te mèt tiye m, non, sa p ap pase. E Jovenel mouri tankou yon mati. Jovenel mouri tankou yon mati. E l mouri pou l fè, pou l bay Josué pas la. An dòt tèm, nou pral gon chèf deta. Pral gon gwo moman pou peyi a. Peyi Dayiti pral transfòme, li pral retounen jan l te ye a e odela de jan l te ye a, paske Josué pral pran tèt nasyon an pou l kapab mennen peyi a Kanaran. M vle di nou a chak pèp ayisyen, m vle di nou tout pèp ayisyen, jodi a nou kapab twouve prezidan Jovenel Moïse te mal nan zye nou. N a di apôtre Marc Antoine Jean Pierre te di nou sa, Jovenel Moïse mouri tankou yon mati e l mouri pou peyi a, e li mouri pou l pi byen batay ak nèg sa yo. Nou pral wè batay la pral fèt pi byen pandan Jovenel Moïse mouri a. M ta renmen tout moun tande, batay la pral mennen pi byen avèk nèg ki kenbe peyi a, ki pa vle peyi a mache pandan prezidan Jovenel Moïse mouri. M ta renmen repete sa m di a anvan m priye. Mwen di ke batay la pral fèt pi byen kontre gwoup nèg ki nan peyi a, kontre oubyen etranje ou entènasyonal la, batay la pral fèt pi byen. E m gon bagay ke le syèl moutre m afè Kore a, l di m kore, kore. M di what's going on syèl la, poukisa Kore? Puiske Kore di Nò, Kore di Sid se de frè e sè, e glory to God, e yo te batay deja, kapab gon gwo gè fratrisid, kapab gon gè ki fèt antre les Haïtiens, kapab gen anpil moun ki tonbe, anpil moun mouri. Men m ap di a chak moun ki dwe, k ap tande m la, A chak Ayisyen k ap tande m la, Jovenel Moïse bay vi l pou Ayiti e espri l pral batay avèk nèg sa yo. Espri l pral nan kòl ak nèg sa yo. L ap kenbe yo ni nan lannwit, yo p ap ka dòmi byen, yo p ap ka leve byen, yo p ap ka fè anyen ankò jiskaske yo mouri. E m ap di yon moun, si w se ènmi peyi Dayiti, si w se ènmi devlopman peyi Dayiti, on kansè ka manje w, on aksidan ka manje w, yon aksidan avyon ka manje w, gon bagay ka pase w si w kanpe anfas sa Bondye vle fè pou peyi a, paske gon moun ki bay tèt li an mati pou peyi Dayiti. Jodi a m ta renmen priye, m ta renmen priye pou Martine kote li a. Mikorabashandorebekia. Paske Iboko Shatakeya. Paske m konnen Martine Moïse pral di egzakteman sa m ap di nou la. Tande byen, Martine Moïse gen pou leve, pou l depale nan repòtaj ke yo bay la, l pral di egzakteman kòman mari l mouri. E m di nou sa, lanmò prezidan soti nan antouraj li. M pa bezwen konnen, pa di m di nou anyen, pa di m eksplike nou anyen. Mwen m di lanmò prezidan soti nan antouraj li. Gon vilnerabilite tan sou le plan fizik du kote du prezidan Jovenel Moïse, gon vilnerabilite du kote imen, gon vilnerabilite du kote de sekirite, gon fay ki tiye prezidan. Le prezidan Jovenel Moïse mouri paske gon fay nan antouraj li. Father, in the name of Jesus of Nazareth, Senyè, ou menm ki revele des hommes et des femmes des mystères extraordinaires. Je suis venu devant ton trône avec ton peuple ce matin, nan midi sa. Glory to God. Senyè, m priye pou Martine Moïse kote l ye sou kabann lopital la. In the name of Jesus. Mwen deklare tout fòs de lamò, tout fòs ténébreuz ki anviwone madam sa kote l ye a, sou kabann lopital nan Florid la, mwen kwape yo e m rann dam sa envizib. Mwen deklare ke doktè ki sou madanm sa, m deklare doktè chirijyen ki sou madanm sa, gen konesans pou opere l, pou l vin revele kòman mari l mouri dans le nom de Jésus de Nazareth. Ou deja revele nou devan ban nou mistè yo. Ebyen nou konnen ke prezidan nou an mouri, li pa mouri pou granmesi. Li mouri kòm yon mati pou l fè pas avèk Josué. E Josué gen pou antre pèp sa nan Kanaran. Oh, pèp ayisyen pral on peyi kote lèt ak myèl ap koule. Glory to God, le premier sera le dernier. Le dernier sera le premier. Je prie pour ces enfants dans le nom de Jésus de Nazareth. Mwen deklare ke jèn fi sa sekirize, ke jèn gason sa yo sekirize. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Tout vye espri de dekourajman ki ta nan lavi yo, mwen bloke yo dans le nom de Jésus. E m deklare nan midi sa, nan moman sa, que la gloire de l'Éternel manifeste sa puissance. La gloire de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Yo p ap mouri, y ap viv pou yo vin rakonte mèvèy Bondye. Senyè, m priye w pou peyi a. M priye w pou senatè yo. M priye w pou ansyen depite yo. M priye w pou lamèri. M priye w, Pè, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, pou tout otorite. M priye w pou Premye Minis Claude. M priye w dans le nom de Jésus de Nazareth. M priye w pou sektè demokratik la. M priye w pou opozisyon an. M priye w pou pouvwa. M priye w pou tout sektè, sektè vodouyizan. M priye w pou sektè pwotestan. Que la mort du président Jovenel Moïse transcende. Que la mort du président. Jovenel Moïse, fè yon bagay pou nasyon sa. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, lespri des quatre vents, ke w di m k ap soti dans le nord, sud, l'est et l'ouest, soufle sou peyi sa. In the name of Jesus, mwen deklare dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, ke tout fòs ténébreuse, tout fòs lisifèryèn ki nan peyi sa k pa vle peyi sa devlope, tout vye espri de la haine, nou bloke yo nan midi sa, nou bloke yo aprè midi sa, e nou deklare ke lanmou anvayi nasyon sa, ke lanmou anvayi pèp sa, ke moun va soti dans le nord di l'amour, ke moun va soti dans le sud di l'amour, ke moun va soti dans l'est di l'amour, ke moun va soti dans l'ouest di l'amour. Mwen deklare ke la mort du président fè yon bagay espesyal pou nasyon an, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou va ba w glwa, louwanj ou sèl ou merite, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen et amen. Glory to God. Men sa ke le syèl di m pou m di nou. Gade, m te di nou yon bagay. Gen moun ki gen pouvwa ekonomik nan nasyon an. Gen moun ki gen pouvwa finansye nan nasyon an. Gen moun ki gen pouvwa politik nan nasyon an. Men gen moun ki pa gen pouvwa lemonn envizib nan nasyon sa a. Ebyen, m se yonn nan moun, menm jan ak tout òm de Dye, fanm de Dye, ke Bondye, glory to God, kòm on liv ouvè ban m nasyon sa a. Sou bagay ki te pase, sou bagay k ap pase la, se bagay ki gen pou rive. M vle ke nou pran tout sa m di yo a la lettre. Prezidan Jovenel Moïse mouri nan konba avèk mèsenè yo. E prezidan pa mouri. Li mouri, glory to God, pou l al fè dega dans le monde invisible. E se kounya prezidan pral batay ak moun ke w wè l t ap batay yo. Gon bagay espesyal ki pral pase nan peyi a. E na va di m, na va di m ke m te di nou sa. Glory to God. Ke le Senyè beni nou. M ta renmen nou pataje live sa pou tout Ayisyen. Pale avèk tout Ayisyen, tout nasyon an, pou ke lamou anvayi nou. Pou nou rejte la haine. Paske, glory to God, aprè la mort du président Jovenel Moïse, se gon gwo pòt dans le monde invisible ki ouvè pou ke Bondye kapab fè yon bagay espesyal pou nasyon sa. Ke le Senyè beni nou tout. Blessing, blessing, bendición, benediksyon sou tout Ayisyen, ke se swa kote w ye dans le monde. Benediksyon sou tout Ayisyen, ke se swa kote w ye nan dyaspora. Benediksyon pou tout Ayisyen. E m deklare ke lamou anvayi nou, ke lapè anvayi nou. M deklare ke nou pral jete tout miray de la haine ke Bondye moutre m nan. Se sèl miray sa ki kenbe peyi Dayiti, se la muraille de la haine. Mwen mande nou pou nou kraze miray de la haine nan. M ta renmen si nou bò kote yon Ayisyen di nou kraze miray de la haine. Epi nou ranbrase la muraille de l'amour pou ke lamou kapab anvayi nasyon nou an, pou ke lamou kapab anvayi peyi a. Poukisa w bezwen rayi m? Poukisa w bezwen rayi m? Ki pwoblèm ke m gen avè w? Glory to God, si nou gon pwoblèm, an nou diskite l. Kite lanmou anvayi nou. Paske lòt nasyon vin gwo nasyon, se paske yo gon vizyon, yo di lanmou ap anvayi nou yonn lòt. Epi, kisa n ap fè? N ap devlope peyi nou, epi nou pral derichès lòt nasyon pou ke peyi nou kapab gwo peyi. Fò nou gen fyète, fò nou gen dinite. Jodi a nou pèdi yon sòlda. Jovenel Moïse se t on sòlda ki batay jiskobou e lanmò misye p ap pase inapèsi paske le monde spirituel divin, le monde spirituel divin deja pati ak nanm nan, pati ak espri a, m si e sèten. Oh, gen moun ki pa kwè nan reyenkanasyon. Se pa ke m kwè ke nan sa, nan reyenkanasyon, sa fè m di w sa. Men m di w espri Jovenel Moïse pral kontinye batay la e pral gon Josué ki pral leve ki pi rèd pase Jovenel Moïse. N a di m te di nou sa, ke le Senyè beni nou. Ovwa.